La, nou an Repiblik Dominikèn la, w ap gade kòman tan li menm li ye anlè a. Se kòmsi se yon gwo pousyè. Ou konprann? Se kòmsi se yon gwo pousyè, nou vrèman pa ka konprann, nou vrèman pa ka bay yon eksplikasyon sou sa. Ou kapab konstate kijan l ye la. Gade pou wè byen ansanm avè nou. Se kòmsi se yon gwo pousyè, nou vrèman pa ka eksplike ou kisa k ap pase e kisa ki gen. E yo fè nou konnen se pa sèl isit la li konsa, li konsa an Ayiti tou. Nou menm nou pa Ayiti, nou an Repiblik Dominikèn. Men n ap konstate ke anlè a parèt tou blanch. Nou pa konnen ki rezon ki koz sa, men li plis sanble avèk yon pousyè. Kòmsi se yon pousyè. Ou konprann? E nou pa konnen ki rezon ki koz sa. N ap rete swiv. N ap rete swiv. E sa pral depan de jan sa ye a, nou ka fè yon lòt videyo ankò pou nou kapab moutre ou si toutfwa ke bagay la li ta vin retounen nan nòmal li. E ou kapab gade, byen pran san w pou gade pou wè. W ap wè tan li vrèman, li vrèman, li vrèman pa bon aktyèlman la kote n ap pale a.